Sa w gen la cheri? Sa, bon, m poko menm fin ba w dezyèm ke a cheri, sa k pase? Ki dezyèm ke sa? Oh cheri, ou konnen m pa jwenn yon bagay sa cheri. M pa jwenn bagay sa. E mwen m SPD ou. Ou te fè yon premyè deja, ou byen dezyèm nan? Sa vle di, non, sa vle di tout sa m sot ba ou la, m poko fè anyen toujou? Wi, ou fè je w byen chèch tout sa. Manman, sa itil. Leve granmaten fè manje ba ou, lave, pase, mwen m pa wè sa itil. Sa vle di la cheri, m pa ba w anyen la, gade, gade tout sa m sot fè, m sot desann jous anba, m moute jous anlè. Sa di tout sa, tout pati sa yo m ba ou la, en. Mwen m pa konsidere w menm yon poul. Ou menm tankou yon poul m pa konsidere w non. A di mari w ap joure konsa cheri. Ou pa wè dèyè kabann mèt ou kouche? Poutèt si pòt la frape m a kouri al gade paske mwen yon gason. Ebyen zanmi m, jan w wè l lan se konsa chak jou. Chak jou madanm mwen ap joure m paske m pa ka fè anyen. Li menm di m poul. E pafwa li konn di m pi mal ke poul. Paske m konn jwenn mayi, men m beke m pa ka beke. Konn gen bagay m pa konn fè, ou gen dwa di m kisa l ye, ou gen dwa montre m tou, m pa wè. Ou pa bon menm non Spidom. Sa di menm nan 0 degre m pa bon. Men. Ou pa janm jwenn lòt fi k di w sa? Kòm ou pat, ou genlè pat janm pase lòt fi? Bon, ta ajoute yon degre sou li, ta yon degre. Mwen m pa konsidere w menm yon poul. Dizon di kòm m nan kay la m oblije kouche sou kabann nan men. Cheri, ban m ba w dezyèm. Ah, Spidom mwen trankil tande. E si gen plis tan toujou m ap ba w twazyèm nan. Men tenten. Bon ou pa ka fè premye ou fè dezyèm, kounye a ou nan twazyèm. A kisa pou l fè twazyèm nan? Chak fwa li repete m sa, se nan kè m pou ta ye. M ap travay di, mwen pa gen fòs. Mwen pa gen tan pou m manje. Tèlman mwen sou presyon. Men, li pa konn sa. Yo bro, a di m vin lakay ou menn, e von m ofri menn. Oh bro, e li pasyon mwen menm, e sèl li m gen isi. Yon ane nou gen nou pa wè menn, yon ane pa yon jwèt non frè. E pa yon jou li ye non tjo. Jodi sa mwen m sezi wes. M sou sòl la bro. Sa k genyen menm, sa chanje menm. Konnen, nou nèg la menn, nèg ap met may frè. Konnen. M ap jere ti medam yo. Ki kote yo frè? Mwen m la nèg la m gade. Apa la, lè yo gen pou vin la. An ou toujou avèk manzè toujou menn? Kiyès? E ke ou konnen manzè gen mari tjo? Bon m ap fè sa k bon an. Yo, fò pa fè sa non menn. Baz ou wè depi ou ka fè sa ou wè m ap fè a la. Yo, ban m di w menn. Ou konnen manzè gen mari pa vre baz? Pran si mari a fin konnen ke ou toujou ap kraze manzè, epi l vin kite l, èske w ap pran manzè menn? M ap poze w ti kesyon, m pa t anvan l anvan mari a? Ou te anvan l, men kounye a li vin gen yon moun ansanm avè l, ke se e se pa aza l ap pote yon vye grenn kraze ba ou menn. E sa m ka fè a wi k kenbe m la jiskaprezan? Yo, m pa avè w non frè. Ou konprann non. M pa avè w menn. Kounye a l pa menm ka fè yon premye non, l ap di w konsa wi, l ap bay dezyèm, l ap bay twazyèm. Mwen sa m pral fè pou li. E konnen m gen moun ki ka jere koze m papa. W ap sòti? Non, m la, m sou kwizin la. M ap vini, m pral achte yon bagay anlè. Bon, a men nan lari m prale wi cheri, kòmsi m pral nan lari pou m sòti nenpòt jan? Ou prale fè yon ti bizou pou mwen. Pa itil. Oh, konsa menm? M ap vini. Se vre mwen rele Spidòm, men pa itil la, se te dezyèm non ke madanm mwen te ban m nan kay la. Okontrè, li te rele m plis konsa ke l rele m nan bon non m. Ou di m menn. Non, non, m pap ka reponn ou non. Kraze lè m. Sèl sa patnè m, m tande pòt la ap frape m gade. E li menm wi. Gade yon jènjan mesye. Mwen bèl flannè. Ebyen se jan nou wè l la, lè konsa madanm mwen kite m nan kay pou l al jwenn ex li pou li ka satisfè l. Ebyen sa se istwa pa m. Ann swiv. Ou konnen, fò m te fin fè manje epi. Flannè 2004. Bonswa. M ap prezante w li. Epi John, chita non cheri. Sa k pase? pase menm? Kòman w ye? Ah, m t ap tann ou, konnen depi w pa bò kote m, m pa alèz. Wè, ti gwòg m t ap bwè la, m te ka tann lè w ap vini. Ou pa janm p ap bwè ou menm. Yo, a di ou gentan bliye m menn. Konbyen kleren ou te ban mwen lakay ou frè m ale menn. Ah, pa panse m konsa monchè. Kleren m te ba w. Respè menn, n ap pale. N ap pale frè, respè. Ebyen ok, yon lòt fwa. M kite kay la pou nou epi tou. Bèl flannè 2024. Ou konnen e pou nou kay la ye. Apa sa cheri sa ki menm. Ou konnen, m ap tann ou. Wi pitit, m tèlman. Di m non kote mwen w la. Ou pa janm pa mande m pou mari m. Ou pa konnen m gen mari deja? E sa m manyen avè w la? M pa ka mande w pou li tou? Enben, ou sa oblije mande m pou li fè. Depi m vin bò kote w, ou toujou ap mande m pou mari m. Ou gentan konnen m gen mari. E epi tou, m pa vin rete non paske misye pa al travay jodi a, ou konn sa deja. Se yon bagay l al regle, m gentan kouri vin la. Ou konn sa m vin fè. Genlè pou sa m la ye. Oh cheri m bliye barèt mwen. Kote cheve mwen? Cheri tache barèt la mwen non. Mwen m gen aksè sèlman pou mwen tire bagay m mete. Sa mwen avèw menm depi lontan. Sa w kontan konsa? Oh. M janm pa kontan cheri, kote w pral la? M ap rive deyò a kòmsi mesye yo. Kòmsi m wè kòmsi Rosa, sa k pase? Hein? Ou vle m lòt bagay ankò? Hein? Ou mèt ale cheri. Bon, m ba ou men cheri, si m ka ba w lòt bagay ankò, m ba w? Ki bagay sa? Ou mèt ale, kòm w ap sòti. Ok. Ou konnen m renmen lè w met rad sa. M renmen lè w konsa. Kensley Beats. Wi. Kijan w ye? Anfòm cheri. Ou janm kale kò. Ou se non. Oh, apa nou pa chita medam? Chita non. Oh, genlè se w soti peyi la. E poutan, kounye a m fèk antre la wi. Ou manke pa jwenn mwen la wi. Bon, asireman fò nou jwenn a mesye ap desann nan eskalye a. Kounye a l fèk sòti la wi. Kote m ap parèt la? E ou menm kote w te ye? Ou pa t sòti avè l jodi a? Sòti avè l? Sa w ap di la? Sa vle di ou pa ka sòti avè l e pa mari w li ye? Lè pou m sòti avè l la cheri, m sòti avè l. Lè m al pran plezi m pou kont mwen an, m al pran plezi m pou kont mwen. Kòman w al pran plezi w pou kont ou? Sa vle di lè w al pran plezi w pa al a mari w? E tout plezi w k al pran mari? Sa vle di w pito al pran l a ex la? Tout ou seryèz ou menm tifi sa? Kòman w fè konnen? Wi, m konnen. Ou toujou a ex ou a mari w epi w a ex ou toujou. Pitit, bagay yo tèlman di pou mwen la nan moman la. Spidòm e manje l ap ban mwen, ban m bwè. Spidòm pa itil anyen non. Manti e gra l twò gra. Li pa ka fè anyen non. Kòman manje la ou ba li sèlman? Li pa menm ka fè anyen menm. Bon menm Spidòm menm menm 5 minit li pa ka bay. M pa bezwen di w. Poutèt sa w oblije kite l epi w ap sòti al lakay ex ou? Ah, mwen sifi. Kòmsi m ap manje, m ap bwè, epi tou m pa jwenn randman? Gade tifi, kite m pran plezi m tande, m pa konn kilè m ap mouri tande. E vre, ebyen lè ex la pa vle w ankò, mari a pa vle w ankò, kote w prale? Sa p di la? Nou menm fanm ayisyen lè nou jwenn yon nèg k ap okipe nou, li mete nou nan kay, epi sa k fè w te kite a ex ou a? E pa paske li pa t ka okipe w, li pa t ka ba w anyen? Dayè, m ap manje, m ap bwè, fò m jwenn sèvis. E ou menm, ki konsèy ou vin bay fi a la menm nan? Ah, m okipe l, ou konnen timoun legliz li ye. Si moun nan pa ka fè anyen pou li. Sa vle di, bon poutèt sa, kounya pou m gon mari, ou pa ka ban m randman sou kabann, kounya m pral ret ansanm avè l. Ah, m pa okipe l, men ou Nòmal pou l al jwenn ex la, ki pa vin eksplike fi a. Men l ka montre l, li ka jere sa pou li. Men sa li ye, e pa karese l pa konn karese, kòmsi se tankou yon poul li ye, depi lè li parèt la li di bonjou epi l vire. Wi, bonjou, men imajine w wè, mete w nan plas moun nan, ou pa t ap gen lòt k ap ba w sèvis son bagay. Lè nèg nan kay la leve l kite l, li pa peye kay pou li, li pa ba l manje, w ap resevwa l lakay ou? Kòman l ap leve kite l? Kòman l ap leve kite l nan? Ebyen lè l kite l tou, ex la pap tounen pran l ankò non paske ex rete ex. Bon, sa w ap di a la? Si l bay bon sèvis. Ah e bon sèvis la kote? E pa bon sèvis la kote non. Ah, e Michel-Ange. Michel-Ange. Ban m di w, e mari l li ye, li ka montre l, si l pa konnen l ka montre l. Ebyen si l montre l li pa ka fè anyen. Tande, men ou gen, gade. Antouka medam banm di nou bagay nou kite diskisyon sa paske si mesye ap monte la li tande lap mal pou mwen paske m deja pa pa renmen sa wap di a la. Ou pa tap janm renmen sa map di a nou pa renmen verite. E sa ou pa Moralis Ann ale Moralis men Moralis m wap fè la moun nan pale w bagay ou tande sa Leïla di a e nòmal poul fè sa ou pa tande kreyòl ou genlè pa pale kreyòl leve Moralis ann ale N ale tande pou si mawon ap vini tande cheri. E ou t konnen wap fèl kitem. Bye bye! Men nou non se nan tèt nou kòmsi se te li menm. Kòmsi se te li menm, li pa tap li tap ret la, li pa tap fè anyen. Oh cheri. Cheri. Oh, kote ou prale ou bèl konsa? Ah, ou konnen, deyò la m ap rive. Eh wi, eben. Pandan w ap rive deyò a, ban m rive anndan non. Ah cheri. Eh? Ban m rive anndan cheri. Chita. Men vin non. Eh, yon ti kòb m bezwen cheri, m al achte yon bagay. Bon, ou prèske pa ban m anyen nan kay la cheri, kounye a w ap mande m kòb, hein? Kòman m prèske pa ba w anyen? Di w pa ka fè anyen cheri oubyen m prèske pa ba w anyen? Men, e pa ou, e pa ou, ok, e pa ou pou di m kijan pou m bay li, kijan pou m antre, kijan pou m sòti, tout bagay sa yo. Men ou konn sa yo deja, e rete ou pa ka rete, dire ou pa dire. Cheri, ok, ok, ou gen, ou gen, ou gon mari konsa, hein, m ba w tout sa w gen bezwen, m ba w, m ba w kay, m, tout bagay, m ba w tout, ou pa manke anyen, sèl ti bagay sa w annik man, sèl ti bagay sa sèlman, men w ta montre m kijan. Ey, ban m di w cheri, w ap di sèl ti bagay, se sa k pi enpòtan wi. Imajine w, anben, mwen menm si m pa t fi, èske w t ap janm ansanm avè m? Hein? Antouka, m pa gen lajan paske m te gon kòb la. O cheri, yo toujou pa gen lajan. M pa gen kòb la kounya cheri. Paske m gentan jere yon lòt bagay avè l epi m p ap rete twòp non pase m gen pou m rive devan an la. E kòm ou di w pral sòti, ebyen sòti. Degaje w. Anh konsa? Pito m kòmanse chanje sa k ap pase la. M oblije kite bay Speedy boy sa yo paske men kounya Speedy m pa vle ban m kòb. Ah, mwen kot Speedy boy la paske m ap kite bagay sa. Genyen m apèn touche. M sot touche sòl avèk m touche plizyè kòt m pap bay menm. Ou pa ka madanm mwen, m mande w yon vye kraze. Hein? Menm fwote w ta fwote bagay la bò bouch mwen, anyen menm. Epi w bezwen kòb. Yo, tout sa m genyen men pase nan ou menm. Menm montre w pa montre m kòman w bay, se konsa oubyen se konsa. Montre m! Anyen menm. Wi. Dat map tann ou. Ou pran. Chita non cheri. Kijan w ye? Wi pitit, ti manje map manje la. Sak pase menm, sa w genyen pitit? Pitit, m M pa ka konprann anyen depi kèlke semèn Spidòm chanje konplètman nan kay la wi. Ou wè sa m t ap di w la? Ou te okipe Michel-Ange k ap pale. Ou wè sa m t ap di w la kounye a w wè l. Bon rele m rele w la pitit mwen yon ti kòb m bezwen prete wi. Spidòm pa ba w kòb ankò? Li pa ban m kòb. Kot ex ou a? Ah, pitit. Ou konnen misye pa nan yon gwo travay. Wè sa m te di w la, moun pa janm jwenn bon de fwa. Ou jwenn bon yon sèl fwa. Ou pa janm jwenn bon de fwa. Wè sa m t ap di w la, ou te okipe Michel-Ange ki t ap pouse kò l, ou sesi ou sela, ou ka toujou ak ex ou a. Wè kounya? Spidòm pa konn anyen ok e paske m pa vle al nan anyen ansanm avèl paske m wè son tan map pèdi ou pa konprann sa. On tan wap pèdi se vre men lontan l pat konn baw lajan. Banm di w, ou pa mete nan tèt ou se Spidòm ki fè m al nan relasyon avèk ex lan? M te di w sa deja, pa gen moun ki fèt tou konnen. Tout moun e aprann y aprann. Ou wè kòb li pa ba ou kounya la, e kèk bagay li gentan aprann de ou. Ah li pa konn anyen. Men lontan lè l te konn touche, e pa ou l konn pot kòb yo bay? Oulala, ou menm, ou pap janm konprann mwen paske ou pa nan pozisyon an, e sa fè ou pa ka konprann mwen. Ou pa ka konprann mwen. Men ou konn nan pozisyon w te ye a, gon moun ki ta bezwen nan pozisyon sa, bezwen yon nèg ki pou trete l jan Jan Spidòm t ap trete w la, l pa jwenn li. Men ou menm ou jwenn li, kounye a w kite okazyon an ale. Kounye a lè l touche, kounye a menm kòb li pa ba ou ankò. M te di w sa. Lè l leve l pa ba w kòb, li kite kay la l pa peye l. Kiyès ki pral peye l pou ou? Èske èks ou ap peye l oubyen Michel-Ange ap pran w met lakay li? Li p ap konnen, se pa konnen l ap konnen, oke. Ni l p ap prale. Ou konprann? Non, l pa prale. Aay, m kwè nou kòmanse konprann kounya. Gen moun ou te mèt ba yo tè ak syèl la, y ap toujou twonpe w. Y ap toujou chèche yon agiman pou yo ka demontre ke yo gen rezon. Fè pridan avèk moun sa yo zanmi. E di m si w pap prete m kòb lan paske m wè depi w vin la e moral ou vin fè pou Spidòm. Moral m vin fè Spidòm, m gon ti kòb la m ap prete w li. Prete. Pou jwenn m la m pral prete w kòb la la e lave men si atè e ba ex ou w ap pote l. E pa anyen w pral regle avè l. Di la kòman se pa anyen m pral regle avè l la. Anyen w pral regle ou pral peye l pou bon sèvis li ba ou. Ah peye l la pitit. E jere sa m tou jere a. M espere w ban m pou w peye m kòb mwen. Oh, m konn prete nan men m pa remèt ou? Oh, gen yon estipid konsa. Epi tou, e pa kòb Espidòm pa genyen non. M konnen l gen kòb wi. M konnen l soufri l ap fè m soufri. E pa kòb li pa genyen non. Men kounye a w pa wè kote l mete w ankò pou w pran w bay ex ou. Gade kijan zanmi l lan ap defann mwen. Mwen regrèt se pa li mwen te rankontre avan. Petèt, se li ki t ap madanm mwen jounen jodi a. E li t ap konprann mwen. Antouka map tou sòti ansanm avèw paske sòti m ta pral sòti oh m tap tann. Ebyen map tann. M pral pran valiz mwen ok. Ok. M pa konnen kilè n ap wè. M ap tann ou wi. Ok. Salye mennaj ou mwen tande. Oh oh. M gentan tap plenyen la wi. Pa gon moun konsa. Pa gen anyen non. Sa w gen la w ap fè sa? Konsi w pa t bezwen l ankò? E jan m di w te voye l jete a. Kòman w pa t bezwen l lan? Epi sa, fò n fè ti foto, fò n oblije de sa. Ou pa renmen sa? Ta sanble mwen pa bèl. Ah non, ou tou lèd deja. Ah, w ap fè m ri mwen. Ok. Ya sa bon. Ou konnen m bèl deja. Bon cheri, nou pa ka ret anpil non paske ou konnen m di w fò m pale avè w epi. Ann al pale deyò a paske. Se je m piti wi la. Je m piti. Ou bwè twòp, w ap di je w piti. Ou prèske di mwen fè je w piti. Mache cheri. Kounye a nou pase pa tout tab la wi. E. Avanse pi pre. Ok la. Ou konnen, m pral di w yon bagay, m pa vle w pran l mal. Ou pa ka di m anyen pou m pran mal tou. E lè m reyalize pou sa Spidom fè pou mwen, m pa oblije ap fè jan de bagay sa. Ki jan de bagay? Kòmsi pou m toujou stay ansanm avè w konsa. Pa fè m sa tande men. Kòman ou pa ou oblije pa ka fè jan de bagay sa yo. Non, e kisa w ap vin rakonte m la mwen menm? Èske w pa konnen m te gen mari? M te konn sa wi. Ebyen, m gen dwa chwazi pa fè jan de vi sa yo, m ret a mari m. Èske sa n ap fè yo l pa bon pou ou? Ah cheri, Se pa a non, kesyon m poze a e pa a. Èske l pa bon pou ou? Èske w pa renmen l? Ok, li bon pou mwen, se mwen ki chwazi kite sa, ok? Ou p ap kapab non, ès. Kòman m p ap kapab non? Non, ou p ap kapab non. Antouka, ban m di w, wè aprè jodi a m p ap vin la ankò. Epi tou, nou, m pa konnen, nou ka nou jwe nan lari, nou salye m. Wè wè jan w gentan mete m menm. Kòman m mete w la? Sa fè 2 fwa w fè m bagay sa. Premyèman w kite m, dezyèmman, m pa ka, m pa ka, m pa ka ba sa non mwen menm. Mawola la deja pa menm ka panse sou kabann menm epi. Ey zanmi m, retire non m nan bouch ou. Mwen k te mete w chita m te di m pa ka bay madanm mwen sèvis. Tout sa se Leyou k fè sa. Si l te respekte m, sa pa t ap janm rive. E si l te respekte tèt li, sa pa t ap janm rive tou. Te nan plas la ou pa t ap asepte sa. E si m di w p ap ka kite sa kounya? Kòman m p ap ka kite sa? Oh, e nòmal, m ka di w p ap ka kite. Ou deja konnen m gen mari lakay mwen, m pa ka fè enbesil dayè. Ou pa gentan konnen tòg m ye? Ah, w ap ri? Tòg ou ye. Pa gen pwoblèm. Men ou konnen m gen mari. Non, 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 pa gen pwoblèm. Ann kite sa. Antouka, pran sa o serye. Kisa m pran o serye a? Jiska prezan mwen menm, bagay day kite pa konn fèt yon sèl moun e de moun ki kite paske lè n t ap ansanm e nou de ki te fè ansanm, pa vre? Nou pa t ansanm non cheri. Ya, m te jis gon bagay k ap pase nan tèt mwen, m te toujou sonje jan nou te konn ap fonksyone epi m vin nan konsa ansanm avèk Spidom dja, m toujou still ansanm avè w. Kounye a m pran desizyon m fè m rete a mari m. M pa wè w ap di m non. Kisa w ap di m konsa? Ou gentan konnen m gen mari, sa w ap di m konsa? M ale. Bagay sa, bagay sa jere la. M chita nan pran dlo men. Masala. Ou chanje ide kounya? Bonswa. Bonswa. Non pa m Sèvitè Chou. M bezwen w pou m esplike w yon bagay enpòtan. Pa konn si sa ap deranje w. Men m pa rekonèt ou, ou di ou bezwen m pou esplike m bagay ki enpòtan. De ki rapò sa? Ou genlè twonpe w sinon. Non. Ban m gade. E pa pi ba ou t ap al frape w sinon? Non e la. Men kijan w fè konn la bagay sa? M a gentan esplike w. Chè, m pa rekonèt ou, m pap ka, m pap ka youn bagay. Oh oh, madanm sa ou vin pou mwen oubyen? E pa ou ki ex Leyou a? Wi, se mwen menm, sa k pase? On bagay m vin esplike w de mari Leyou a pi. Wi. Ou pa tounen. M potko di w chita, ou chita. M pa t bezwen w di m chita tou. On bagay m vin esplike w, m ap just esplike w tout sa. Si sa enterese w. Non, li enterese m. Eskize m. Se sa li menm Joël la la, e li k lavi a pou mwen. E M ap tande w kounya. Leyou gen mari epi m tande Leyou toujou avè w epi w se ex Leyou. Gen bagay mari a pa ka fè mwen k ka fè. Kisa mari a pa ka fè w fè konsa? Bon bagay yo rele plezi kabann depi wè w pa kapab ou mèt t ap bay lajan, ou mèt t ap bay lò, ou mèt t ap bay dyaman. W ap toujou nan erè. Se sa k fè w pwofite menm ke w konnen l gen mari w toujou avè l? Mwen menm ki pwofite, li menm ki vle oh! Ebyen lè w gen madanm tou e sa l ap fè. Epi pandan m ap di w sa e kounya sot dayè li fèk sot kite m la tou. Dayè nou de a tou fè sa li kite m mwen menm. Bon. Se sa k fè m nan eta sa la, dèpi maten m ap bwè. Nan ki eta w ye? Ebyen l pa mal fè l non sa l fè w la. Li byen bon jan l t ap trete mari l la l pa t bon. Li pa t bon jan l t ap trete mari l la. Ki jan l t ap trete mari l? Li pa t ap trete l anyen tankou nan sans ki mal. Tankou pa egzanp ou menm si w gen mari w epi li pa ka ba w sèvis, ou te gen yon moun Non, ou pa pran egzanp la sou mwen, m pale w. Li pa t ap fè l men jan l t ap trete mari l la l pa t bon. Bon men sa m te vin di w, m te vin di w kite Leyou an repo kòm li gentan fè l deja. Talè, eskize, ou gen nimewo mari Leyou an? Non, m pa gen non, sa pou fè? Non, m te jis bezwen, m te ka di yon bagay. M pa gen nimewo a. Men ou pa gen kenn mwayen kòmsi ou ka fè m jwenn li, bagay sa yo te ka. Non, sèl sa Leyou te di m mari l la renmen Freedom nèg depi yon jou, aprè sa m pa konnen ankò. Mèsi, pa gen pwoblèm. Depi yon jou. Men depi wè sa, fò l ta itilize sou rezo yo tou, pa vre? M pral pran telefòn mwen, m ap tcheke depi m jwenn misye. Talè, talè m pa konprann. Ya. Ay sa l te vle di kilòt la ya. Chache. An! Sa rele ba chat la. E pa lè yo k fè m bagay sa. Hein? Foto bakchat menm? Wi, e pou pozisyon sa l kite m. E pou pozisyon sa l kite m, wi. M te gentan konnen foto bakchat la t ap ladann tou. Aah, ki sitwayen sa? Speedy Boy. Speedy Boy. Depi m tande l toujou ap pale de Speedy Boy son ex li konsa. Sa di Leo toujou avèk Speedy Boy sa? Aah. Men pran kabann nan shit. Map regrèt sa pou ou Leo. Leo ap twonpe m la m pa janm konnen. Hein Leo k fè m aksyon sa mwen menm èske ide w mwen menm pou tout sa m fè pou Leo hein tout sa m fè pou Leo tout sa m bay Leo men kounya Leo ap twonpe m hein avèk yon vye Speedy Boy m pa menm yon vye ex li pat janm kanpe sou anyen non menn hein poutèt yon ti poutèt yon ti flanbe m pa ka bay Leo byen hein pou l ta montre m kòman pou m fè bagay yo l pa montre m kounya l pito al jwenn ex li hein. Gade gade men kote sa la sa la li pral twonpe m la mesye kote sa la. Wi cheri, ou gen yon bode konsa, kote ou prale? Deyò a tèlman fè cho. Speedom. Leyou, Leyou ou menm ki fè m sa Leyou. Kisa? Pou sa m fè pou ou Leyou. Meni, ou menm ki fè m sa Leyou. Leyou, meni wi. Oh, cheri sa e bagay depi lè m te ansanm avèk nèg sa wi. Lè yo men dat foto a fèt la, men l la, men tout bagay la, men konvèsasyon w menm avè l, men tout avan yè, men m voye tout bagay pou Leyou. Hein? Poutèt yon vye kraze m pa ka ba ou Leyou. Spidom, bay sa son bagay pase li ye Spidom. Oh. Sa son foto pase bagay m pa menm, m pat menm ko sonje Bondye si m ta rekonèt ou non Spidom. Hein? Epi kote wap chache foto sa yo? Sou Facebook wap chache yo? Se pou tou wap pale m de Speedy Boy, yon Speedy Boy. Kounya e Speedy Boy wap bay kraze w? Paske mwen m nan kay la la hein? Menm yon vye kraze m pa ka jwenn. Spidom e sou Facebook wap chache vye foto sa yo, bagay sa yo lontan. Yo la lontan Spidom. Hein? Menm 1 sou 24 m pa ka jwenn yon vye kraze nan moule yo. On bagay depi m pat menm ko konn si m ta rekonèt ou kounya wap chache yo sou Facebook kounya wap vin ou fòse kriye wap fè grimas ah Spidom. Ou konn sak pase? Leyou, wè m pa m pa di w lan pase wè ou fè m ou fè m soufri twòp nan kay sa. Ah cheri kisa w gen la on pou on bagay pase kisa pou on foto pase kounya la menm wap fè. Men li menm voye kote lè wap bal bak lè lap baw bak chat leyou hein ou pran ti deyò ou pran ti bay ou poko janm fè pou mwen hein ou poko janm fè pou mwen menm pran kabann nan menm pran kabann nan menm li rale w nèt vini ou prèske tonbe atè banm vini. Speedon. Speedy boy ki fè bay sa. Mwen nap jwenn ankò. Mezanmi, kiyès ki fè m travèse? Èske Speedy Boy? Oh! Chéri! Kote w pral a malèt sa la, chéri? Lage m, Leyou. Wè, anba se jodi a, sa fini antre nou. Lage m, lage m, m pap, non. Lage m. Speedo, m pa dakò cheri. E pa vre, bagay sa yo pa la lontan wi. Ah Speedo, e pa vre. Tout bagay nèt. E pa vre, sa e foto bagay pase yo ye. Banm di w, ou konn sa k rèd la? Chak lè m di w montre m kòman pou m fè l, kòman pou m antre l, kòman pou m retire l, ou pa janm fè sa. Men cheri, ou e rezistans ou pa genyen. M pa gen rezistans. E li menm ki gen rezistans. Bagay sa yo bagay pase yo ye cheri. Ok, m pa gen rezistans. Poukisa ou pa m bay menm yon bon ti ji, yon bon ti ji grenadya ou pa ka ban mwen. Menm yon bon bagay ou pa ka fè pou mwen, menm yon bon ti ji kole ou ban mwen. Kòmsi, Se mèt m pa jwenn kole a, yon bagay ki la lontan ou ap kite kay la? Menm ji dekole a, si m te jwenn m ta pran l. Lage m. Speedo m cheri, an, m ap montre w, m ap montre w. Non, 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 li gen te konsa. Mèsi. Non, Leyou, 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 sot nan chemen m, Leyou. Lage m. Speedo. M pa bezwen w ankò. Ok, ou mèt ret nan kay la. M pa gen pwoblèm. Lage m, lage m. Cheri. Leyou, Leyou, lage m, Leyou, Leyou, kite m ale, Leyou. Poukisa? M pa dakò tande m non. M di w bagay yo bagay pase yo ye Speedo. Lè bagay yo vin vire an. Lage m. Ah cheri. Si l pa t kontinye ap fè ex li plezi, sa pa t ap janm rive la. Misye toujou fè foto ak videyo pandan ke y ap fè sèks, yon fason pou lè Leyou bay vag, pou li ka voye yo pou mwen. Ebyen se jodi a sa rive. Li tcheke non m sou Facebook, li voye tout foto ak tout videyo pou mwen. M pa gen bouch pou m pale pou sa mwen wè. Cheri, m pa gen anpil kado, m pa gen anpil bagay non, but e sa m ka ba ou. Ou konnen, sa w ban mwen m kontan, sa w gen m kontante avè l. So, m bezwen pou nou konstwi yon fwaye, pou nou gen pitit nou ansanm, tout bagay. Ou konnen sa yo ap vini aprè, nou fèk kòmanse. Speedo. Oh. Leyou, sa w fè la? Sa k pase? Talè. Sa w fè la? M pa byen wè oubyen? Kòman w pa byen wè a? Sa k pase? Sa w fè a Speedo m la? M avèk madanm mwen, sa w fè? Ou rekonèt li cheri? Kòman sa w fè a Speedo m la? Mari m, ou pa t bezwen nèg la, m pran l. Ou t ap fè nèg la pase mizè, m pran l. Sa k gen, m pa t di w moun pa toujou jwenn chans dèfwa? On sèl fwa w jwenn li, depi w kite l ale pa gen chans ankò. Kounya. nèg la e nan menm li ye mwen k ap jere. T ap pran pòz ou jwenn foto m sou Facebook, bagay, epi kounye a la, an kèt ou ye ou fè bagay sa? T ap pran pòz. Foto vin jwenn, ebyen, on photoshop. Di m on photoshop m fini non, pou m pou egare non. Hein? An yon moun ki fè, ki travay foto m voye l bay Speedom. Oh, madanm, ou te ka vin pran Speedom. Banm di w yon bagay, kòman m fè travay foto tout touni voye bay Speedom? Ou travay foto m a nèg ou voye l bay Speedom pou ka pran Speedom, pa vre? Ah, m travay foto a nèg voye bay Speedom, Speedom menm pat konn ex ou a ou te toujou avè l la? Ankèt ou pou janm byen avè w. Kounye a la pou gen kè ou pran mari m. Zanmi, sa di ou byen avè kòmsi ou pat janm te di m ou te gen zanmi non. Ou kwè te di ou pa gen zanmi? Kòman sa? Ki, ou kwè te di m pa gen zanmi? Lakay la non. Wi, l konn toujou vin lakay la Speedom. Ah, wè tout manti w ap ban mwen, wè. Anplis w ap twonpe m a ex ou. Menm ou gen zanmi m pa janm konnen. Kijan m ap twonpe w a ex mwen Speedom? Ki ex m ap twonpe w avè l la? Kounye a la m gentan konprann. Se Ketou ki pran foto m, ki travay li, ki voye l ba ou. Jis pou l te ka pran, pa vre? Bon, kòman m fè travay foto m voye ba li? Men m te konn toujou ap ba w konsèy. Lè lòt zanmi w nan te konn ap ba w move konsèy, m te toujou di w konsa, lè yon moun pa konn yon bagay, aprann pou aprann li. Aprann pou aprann li. Men ou menm ou pa t wè sa. M te di w sa, moun pa jwenn chans de fwa, kounye a nèg la e nan men m li ye, mwen k ap peye sa. N ap peye m sa trè chè, tande. Paske w pran foto m, ou travay l, ou voye l bay Speedom, kounye a pou te ka vin pran l. E vre. Pa gen pwoblèm avè w. Ou te konn di m konsa nèg la pa bay anyen sou kabann. Kounye a e mwen ki t ap montre nèg la, e mwen ki te pwofesè nèg la, kounye a e mwen ki vin elèv li. Paske li vin pi fò pase m kounye a. Ou pa t konn sa. Antouka, w ap peye m sa trè chè. E m konnen, m konn kiyès ou ye. W ap manje lajan Speedom epi w ap lage. Non cheri, m pa menm jan avè w. M pa menm jan avè w. Antouka, kòm m tande ou te zanmi l, m pa t konnen lè w te zanmi l la non. Men kounya, se madanm mwen ou pa zanmi l. Paske m pa t konn wè l lè w te konn vin lakay la. Non, lè m te konn vini, ou pa t konn la. Ou genlè te konn ap pran pou mwen tou. Wi. Sispèk sa. Antouka. Oh, sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? Oh, apa e w ap vini? Oh, oh. M bezwen w, kote m vini? Pou fè kisa? Ah, nan, m bezwen w, m bezwen w, m bezwen w fè kisa? Di non, sa. Ah, chita non. Wi, sa byen. Chita m pale avè w. Men pou di kisa? Kòman pou m di kisa? M pa ka vin pale avè w? Ou toujou ap fè enteresan. Pa pale twò fò la. Pale, di m sa w ap di a. Ah, chita non cheri, m pale avè w. Ale. Wi, di m sa w ap di m nan. E m bezwen w cheri, paske. Kiyès moun sa cheri? Oh, eh, eh, eh. Ay. Oh. E sa w travay? Travay? Sa w gen la? Tankou, m pa konprann. Kisa w pa konprann la? Li gen mach. Sa w pa travay isi an? Travay? E ou menm travay ou vin mande? Sa se mari m li ye wi. Kòman mari w la? Tande, ou mande kòman mari m nan? Tande, ou rekonèt, kote ou rekonèt li? Kòman se m rekonèt li an? Men ki kote ou rekonèt li an? Kòmsi Mikenanj, ou genlè bliye si nèg sa e nèg mwen li ye. M konnen ou gen mari kot mari w? Kòman ou konnen m gen mari la? An sa vle di la ni ou menm ni Techou e menm bagay nou ye. Techou vòlè mari m, ou menm ou pran ex mwen. M pa vle sa w di la. Ex ou di wi. Mwen te konnen m te toujou avè l Mikenanj. Toujou avè l, bon ou gen mari ou toujou avèk ex ou. Sa t al nan bouch ou, nan bouch mwen la, li m pa konn sa w di m nan. E nou rekonèt, kot nou rekonèt? Ki bagay ou vle eksplike m? Ki eta w èdmi? Ou wè ou pèdi rezon w. Rezon nan kisa? Ou menm fèmen bouch ou la. Bon ou gen mari. Ou pat konnen m te gen mari? Lè m t ansanm avè w ou pat konnen m t aspidòm? Men èske se mwen ki te met pawòl nan bouch ou tou lè w te vin la ou t ap di m ou pap ka ou pap ka kòmanse ou pap ka sesi ou pap ka fè ni ou pap ka fè sa ankò. E lè m te di w nou te kite premye fwa m pa toujou konn vin la? Ou pat aksepte m? Chè, sa li vre. Antouka sa w fè l pa bon pou ou non. Cheri, ou bliye si m potko fini, wè met moun sa deyò pou l al lakay li. E pa manti vre non. Ou se met deyò pou l ale. Men je w chèch. Se pa je chèch, an nou kite sa. Je w chèch. Mete l deyò, pou se met deyò pou l ale. Ki bò w jwenn avè m nan? Mete l deyò. Ale. Si l pa t kontinye ap fè ex li plezi, sa pa t ap janm rive la. Misye toujou fè foto ak videyo pandan ke y ap fè sèks. yon fason pou lè Leyou bay vag, pou li ka voye yo pou mwen. Ebyen se jodi a sa rive. Li tcheke non m sou Facebook, li voye tout foto ak tout video pou mwen. M pa gen bouch pou m pale pou sa mwen wè. Antouka. Humm. Tout sa se pou m di w nan lavi lè w jwenn yon moun ki renmen w tout bon, viv avè l byen. Si w pa renmen l, pa angaje w avè l. Sinon, w ap peye sa chè.